Endrick fè yon bèl apèl de bal tou, epi pas lan fèt nan timing pou l fèt la. Dans le sens de la course de l'attaquant. Superbe passe. Men mentnan, ann nou analize un peu reyalizasyon Endrick lan. Reyalizasyon Endrick lan, li bèl pou plizyè rezon. Premyè rezon, se yon jwè ki pa an konfyans, li pa gen konfyans antrenè a. Se trè enpòtan. Ou wè lè yon atakan, pa sèlman yon atakan, lè w lè yon travay, patwon travay la pa fè w konfyans, li aji sou pèfòmans ou. Tout nèg ou wè k pèfòman nan yon travay ke l ap fè, se paske l gen konfyans kolaboratè li, li gen konfyans patwon l ki nan travay la. Donk, sa se yon bagay ki klè, Ancelotti pa fè jèn konfyans. Premyèman, misye pa yon nèg ki gen konfyans Ancelotti. Dezyèmman, misye pa jwe anpil. Donk, rien ne remplace la compétition. Ou mèt fè vi w ap antrene, depi w pa an konpetisyon, ou p ap ka jije tèt ou. Donk, misye pa an konpetisyon, paske li pa jwe anpil. E dezyèmman, misye pa gen konfyans antrenè a. Misye jwenn mwayen li kontwole balon an, li desann li. Kontwòl la fèt dans le sens de sa course, epi misye jwenn ase de lisidite pou l fini aksyon an. Gòl la bèl anpil mesye. Gòl la bèl anpil, anpil, anpil. M pral raple nou yon nèg ki fè yon gòl prèske menm jan an. Gen ti diferans wi. Prèske menm jan an. Al sou YouTube, tape France Croatie Coupe du Monde 98. N ap wè yon kontwòl ke Suker fè avèk eksteryè pye goch li, epi l plase balon an ba zèsèl Barthez. Gon ti diferans paske Endrick fè l sou bò goch gadyen an, Suker fè l sou bò dwat gadyen an. Chout lan pase anba zèsèl Barthez nan Frans Kwowasi a, nan pa Suker lan. Men Alex Remiro ki se gadyen Real Sociedad, chout lan pase prèske sou zèpòl li. Men tou lè 2 gòl yo sanble, epi yon mèvèy de kontwòl de Endrick. Endrick gen anpil kalite lakay li mesye. Gòl sa montre w ke misye nan foutbòl. E sa ka rive ke nèg la jwe yon move match, 2 move match. M sonje gen yon match Endrick jwe, li fè yon sèl pas reyisi ladan li. Se te yon Brezil Uruguay. E sa peut arriver ke yon nèg jwe yon move match. Il est jeune, 18 ans, li fèk ale an Ewòp, e li fèk chanje de chanpyona, se premye eksperyans li. Epi li rive nan yon gwo lakou tou. Li gen anpil sipèsta k ap bare l, nèg ki fè prèv yo deja, Vinicius, Rodrygo, Mbappé, se nèg sa yo k ap jwe toutan, yon ekip surmédiatisée. Donk, fòk bay nèg la tan pou l asimile l. E m pa vle yon nèg choute a boulè wouj sou Endrick. E gòl li fè jodi a montre ke l gen kalite. E gòl misye fè jodi a montre ke l gen anpil kalite. E misye manke fè yon dezyèm gòl, se yon sant an retrè ki fèt, misye kontwole balon, l fè yon frap, men balon frape sou bar transvèsal lan. E se yon bèl okazyon ke Endrick kreye pou match lan. Donk se te gòl lan fèt a la 19èm minit de jeu. Raúl Asensio pran yon katon jòn nan fen premye mitan an. Epi nan dezyèm mitan an, a la mitan menm, yo rantre Lucas Vázquez nan plas Raúl Asensio nan match foutbòl la. Aprè sa, a la 72èm minit de jeu, yo retire Endrick pou monte Alaba. Chanjman sa, kisa l di lè yo retire Endrick pou monte Alaba a? Lucas Vázquez sa, c'est du poste pour poste. Men lè yo retire Endrick pou yo monte Alaba a, li vin fè kisa? Tchouaméni vin jwe nan mitan teren an. Epi Jude Bellingham ale an atak. Se pa yon chanjman defansif non. Ou ka di, ah, Alaba monte, Alaba se yon defansè, epi Endrick ki se yon atakan sòti. Non. Alaba monte, li vin jwe aryè santral bò kot Rudiger lan. Tchouaméni monte nan mitan teren an. Epi Jude Bellingham ki te nan mitan teren an, li menm, li monte kòm atakan bò kote Vinicius Junior lan, paske Real, lè l ap defann, li defann an 4-4-2. Donk, se sa chanjman sa a te di.